Sa fè lontan wi. Sa fè lontan. Antre pitit, antre. Mèsi, m t ap pase wi. Vin non. Chita madanm, chita pitit. Wi pitit, nou gen lontan n pa wè. Sa fè lontan wi. Kòman w ye menm, sa w regle? M la. Ou bèl wi. Kote sa? M p ap travay, m p ap fè anyen non. Tèt chaje, travay difisil pitit. Ban m nouvèl mari w non, sa k pase? Mari m anfòm gras a Dye. Non mwen sa papa. Ou gen tan fre. Gras a Dye. Kòman fanmi an ye? Alò, nou la, n ap gade. Nou pa pi mal non. E ou menm? Bon, m pa byen mande w kòman w ye, paske m deja wè bagay yo. W ap fè m ri. Ou vrèman bèl. Mèsi kòkòt. Bon, sa k fè w pase la menm? Bon, m gen lontan m pa fè zòn nan, epi nou gen kèk jou nou pa wè, epi m di ban m pase wè w. Ok. Men m byen kontan wè w. Ok. Ou p ap bwè yon ti bagay? Ou p ap rete? Yon lòt jou. M p ap rete, yon lòt jou. Ebyen ok. M te kontan wè w kòkòt. M al mete w deyò. Ann ale. Ebyen ok, yon lòt fwa cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò madanm. Gad kòman madanm nan bèl mesye. Bon, m santi m fatige la. Al fon ti repoze. Ye sa k la a, ou konnen lakay la m ye m saj. A m pa sòti ou konnen depi nèg gen ti konje m poze. Men madanm mwen li anndan la wi, l ap dòmi ou konprann, l ap ouvè kò l. L ap fè gwo madanm. Kalolo, kalolo, kalolo. Oh! Sa k gen la? Sa pa nan telefòn menm. Ou pa janm pa nan telefòn. Ah, ye, gade. Gade, on patnè m ki vin kote m la wi. Talè n ap pale, talè n ap pale. Talè n ap pale. Ya, ya, ya. Sa k ap fèt ou? Ou pa sot deyò a menn? Ah, m pa fè deyò baz. Yon dat m pa wè w. A pa non papa, an pa nan menn, kot madanm ou? Oh, madanm mwen la papa, sa k genyen? Madanm ou la? Oh oh. Fok zye m ta pete kote m wè l la. Kiyès? Madanm ou! Kote w wè madanm mwen? Se ou fè zye, kot madanm ou, ou fè zye w chèch. Madanm mwen la baz. Madanm li la gad figi kalolo. Oh oh. Sa k gen la menn? Adye, yo, wè pandan m sot deyò a la, zye m pap ban m manti. Nan otèl mwen madanm ou ap antre avèk yon nèg la piti. Nan otèl? W ap sezi. Madanm mwen wi. Depi kilè w zanmi m? Oh, a monchè depi m tou piti m leve ansanm monchè. Ebyen, èske m ka ba w manti? Non monchè. Madanm pa w la, li pa yon sexy, li pa wouj, li pa bèl, e se si ke m konnen l. Madanm ou, ou cho piti. Piga e twonpe w twonpe non baz mwen. Twonpe, fè bon bagay, mete fè nèg, fè kò fre. Madanm mwen la, madanm ou la, epi w pa gad nan dans ou wè l. Monchè, m pa krache di w monchè, l ap byen pase nan otèl la la piti. Madanm mwen w di wi menn. Ou genlè twonpe. E m p ap bay manti. Bon depi maten B devan sa lap fè devan konsa Li kitem sèl pou kòm nan chanm nan Marim san cham. Gade yon moun kap pale devan banm al tande mwen. Aprè sa a ki rad ou te wè l? Ou si ke madanm ou te wè a? Zanmi m, m pa nan kesyon a ki rad m te wè l. Madanm ou, m wè l deyò a, avèk yon nèg, antre nan otèl, fèmen, tèt chaje bèl piti. Lakay mwen wi, epi tou lap di mari m li wè m nan otèl. Fanm konsa fanmi wa se tris tande pa tris. Men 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 fòm di sa tou men pafwa papa m ti jan sispèk wi men èske ou pa konnen si gen si gen lè kèk lòt ti blòdè nan zòn nan tou baz. Banm di w. Ya. Wap tande? On dènye pawòl piti. Sa l ye la baz? E se li map di w m ale tou. Ou konn G? Oh. G nèg nèg nèg. Ti bagay anlè a wi m toujou konnen menm konn misye yeah. Yeah yeah. Zanmi se li menm ki avèk madanm ou. Oh shit! G wi. Oh oh nèg vye G vye G. Li menm zanmi m. Ansanm avèk m kwaze avèk m pap bay manti non. Ou konnen m pa bay manti monchè. Sa vle di li toujou li avèk madanm mwen. Madanm ou. Ou konfime. Zanmi m. M konn madanm ou byen, e je m ki ban w. Ok, je w ban, ok. Ah. Misye, sa vle di la misye ap fin avèk madanm mwen. Ah. M kwè w tande. Ah monchè, kòman fè m pa tande a? Ah, bon m di w kwè tande zanmi. Madanm mwen. Ah, oh. Se pa madanm ou? Wi, madanm ni. Jwe m t ap jwe. Jwe w t ap jwe? Jwe m t ap jwe. Fout w deyò lakay mwen, chen. Pa gen manje la.